M salye tout frè ak sè m petèt ki ka gen chans pou yo wè ti videyo sa ansanm avèk mwen. Se pandan m chita, m ap gade yon poul ki soti pou l tiye pwòp tèt pa l paske l wè vizay li nan yon glas. Epitou m tou vin ap fè yon konparezon, men ki diferan antre de poul sa avèk nou menm pèp ayisyen. Mwen wè se la menm choz. Men pou ki rezon mwen di se la menm choz? M pral pran de egzanp ansanm avèk nou kisa ayisyen fè. Yon ayisyen ale li achte mato, li achte klou, li kloure pòt lakay li. Li pa gen manje anndan, li pa gen makèt anndan, li pa gen dlo anndan, li di l ap fè grèv. M ta renmen ou di m ki moun w ap fè soufri. Ayisyen an jwenn mwayen, li menm arive pran machin kawoutchou, li menm arive soude wout bò lakay li. Si l ta gen yon emèjennsi pou l kouri wi, li di konsa, peyi a lòk. Men kiyès moun ou lòk? Ou lòk pwòp tèt pa w. Ayisyen an jwenn mwayen, yon makèt ki bò lakay li a, li fè 20 tan l pral achte ladan l, li boule l, li di l ap fè grèv. M ta renmen ou di m a kiyès moun, ou kiyès moun menm ou konnen w pini la. Ayisyen an jwenn mwayen, li menm arive touye yon moun nan lari a pou l ka fè yon lòt opozisyon fache, pandansetan, se lè l fin touye moun nan, se pwofesè pitit lekòl li, li touye. Men, m ta renmen ou di m, nan men kiyès moun ou retire edikasyon la? Men, m ka konprann. Poul la, nou di li se yon animal, men panse byen. Men, si poul la se yon animal, li reyaji konsa. Men, m rete kwè si poul sa li t al lekòl, li t al legliz, li te gen yon moun ki t ap edike l, kwè nan mwen, li pa t ap janm fè sa. Men Ayisyen an l al lekòl, l al legliz, li reyaji pi mal ke poul sa m ap gade la. Men, m ta renmen nou di m kiyès moun m t ap entèprete kòm pi zanimo la aktyèlman la. Èske se nou menm lòm, nou ta vle pran pòz nou, nou di nou se yon pwòp de pèsòn? Non, m pa rete kwè sa. Anben, ban m di nou yon bagay. M ap mete l jeneral pou nou. Kèlkeswa yon bagay k ap viv sou latè, ki gen san nan li menm ki mache, nou tout nèt jeneral, nou se yon komen danimal. Pase poul sa, poul sa, m ap gade la, si l te gon moun ki t ap, menm lè poul sa, li te gon moun ki t ap di l, menm lè poul sa li t al lekòl pou yon mwa, pou yo te edike l, poul sa pa t ap janm fè sa. Men nou menm lòm, nou fè tout vi nou lekòl, n ap etidye, nou reyaji pi mal ke poul sa. Se te frè nou Gibson, mwen menm se konsa m panse l, se konsa m wè l.